La presse aussi, surtout, doit arrêter de dire n'importe quoi. Fò w verifye yon enfòmasyon anvan ke w bay li. M ap pwofite pou m felisite Metropole kote ke m pa tande vrèman voye monte ke m tande sou anpil lòt radyo, ke dayè m refize koute kounye an, paske ces émissions à sensation se yon fason pou kouri dèyè moun pou fè moun pot kòb. Sa rive w deja? Wi, sa rive m, e sa desevwa m anpil, e sa remonte m anpil kont moun sa yo. E se pou sa m kontan gon sa yo rele Twitter, kote ke tout moun ka pale, tout moun menm, e ou jwenn beaucoup plus d'informations sérieuses sou Twitter ke sèten medya nan laprès. E mwen vle di piblikman ke. W ap sispann finanse yo tou? Oh, definitivman. Definitivman, mwen p ap patisipe nan yon bagay ke m pa kwè ladan l. Du moment ke m konnen yon moun se move bagay ke w ap fè, m pa enterese, m ap kanpe lwen.